Honorable Minister Louis Farrakhan. Ann nou aplodi li. Ann nou aplodi li. We say in the Arabic language, Assalamu alaikum. Nou di nan lang arabik la, lapè avèk nou. Which means peace be unto you. Ki vle di lapè avèk nou. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nan non Bondye, le beneficent, le miséricorde. In the name of God, the Beneficent, the Merciful. Nan non Bondye, le miséricorde, le bienfaiteur. My dear brothers and sisters of Haiti, Frè m ak sè m yo de Ayiti, I'm very, very happy and honored to set my foot on the soil, the sacred soil of Haiti. Mwen vrèman kontan ke mwen mete pye m la sou tè Ayiti sa, se yon tè ki sakre. Black people all over the world Nwa toupatou nan lemonn owe Haiti a debt of gratitude. Yo dwe Ayiti yon dèt de rekonesans. For you produced the first free black republic in the world. Paske se nou menm ki pwodui premye repiblik lib nwa nan lemonn. The reason you suffer Rezon ki fè ke nou soufri is because the enemy knows that what you did in 1804 can be done again. Paske ènmi an konnen ke sa ke nou te fè an 1804 la, nou kapab fè li ankò. So, Alò, from France, de la Frans, from England, de Grande Bretagne, from America, de Etazini, no matter what they say, kèlkeswa sa yo di, they do not want to see Haiti rise again. Yo pa vle wè Ayiti vin soulve ankò. The reason Rezon that we are here ki fè ke nou la jodi a, is because, as the Bible says, se paske jan Bib la di an, my people are destroyed pèp mwen an detwi for the lack of knowledge. Akoz de mank de konesans. It is not because of the blackness of our skin, Se pa paske koulè nwa po nou, but it is because we lack the knowledge of self that will free our minds from the domination of the enemy. Se paske nou manke de konesans de swa, konesans de tèt nou, ki kapab pèmèt nou libere tèt nou de opresyon ènmi an. Who are you, Haiti? Ki moun ke w ye, Ayiti? Why are we black? Poukisa ke nou nwa? The enemy taught us that we are black because we are cursed by God. Ènmi an di nou konsa, rezon ki fè ke nou nwa, se paske se Bondye ki modi nou. To be hewers of wood and drawers of water for other people. Pou nou kapab kiltive tè, pou nou kapab travay di pou lòt moun. But we are not black because we are cursed. Nou pa nwa paske nou modi. We are black because we are the original people of this earth. Nou nwa paske nou se pèp orijinal Bondye nan tè sa. The Bible says first there was darkness and then came light. Labib la di konsa ke an premye te gen fènwa, apre sa limyè vini. Then first there was black and then came white. E menm jan tou, an premye se te gen moun nwa, apre sa moun blan vini. You are the Alpha and the Omega of the scriptures. Ou se alfa avèk omega ke Labib la pale an. We didn't come to this great island nation seeking freedom. Nou pa vini sou il sa pou nou chache libète. Our fathers were brought here in the holds of ships. E paran nou yo, gran zansèt nou yo te vini nan bato. To be made slaves to Western powers. Pou nou kapab vin tounen des esklav pou pouvwa ki sòti nan lwès yo. They never did intend for us to ever come out from under their domination. Yo pa janm te gen okenn entansyon pou te pèmèt nou sòti anba dominasyon yo. So when the French had the slaves, Lè ke Fransè yo te gen esklav yo, They took away our African names. Yo pran non afriken te genyen yo. They took away our African language. Yo pran langaj afriken ke n te genyen yo. They took away our African culture. Yo pran kilti afriken ke n te genyen yo. And they imposed on us their language. Epi yo enpoze sou nou langaj pa yo, lang pa yo an. Their culture. Kilti pa yo an. Their religion. Relijyon pa yo an. To make us worship them as though they were God. Pou n kapab fè yo glorifye yo tankou se Bondye ke yo ye. To the east of Haiti De ès de Ayiti is the Dominican Republic. E se Repiblik Dominiken ki nan zòn sa a. It was black Haitians Se te Ayisyen nwa yo. Under Toussaint, Sou Toussaint. Under Dessalines, Sou Dessalines. And under Christophe, Sou Christophe. That freed this whole island. Ki te libere tout il la nèt. West and east. De lwès a lès. But the Spanish, Men Espayòl yo, who have always been battling with the French, ki te toujou te konn ap batay avèk Fransè yo, took that side of the island pran pati sa nan il la, and made the people to speak Spanish. Epi fè moun nan pati sa pale espayòl. Gave them Spanish names. Li ba yo non espayòl. Gave them Spanish culture. Li ba yo yon kilti espayòl. And made that side hate this side. Li fè pati sa rayi lòt pati sa. Again, my parents came from the British West Indies. Ankò yon fwa, paran mwen sòti nan zile kote ke Grann Bretay te konn ap kontwole yo. So now we speak English. La kounye a la nou pale anglè poutèt sa. We have English names. Nou gen non anglè. We have English culture. Nou gen kilti anglè. But the one thing the enemy gave us all Youn nan bagay ke ènmi an ba nou, nou tout la, was his religion. Se relijyon li. There's nothing wrong with Jesus Christ. Pa gen anyen ki move avèk Jezikri. But there's something wrong with those who use his good name to do evil things in his name. Men gon move bagay avèk moun ki itilize bon non Jezi an pou kapab fè move bagay nan non li. So, my dear brothers and sisters of Haiti, Alò, frè m ak sè m yo de Ayiti, I know that you know much. M konnen ke w konnen anpil. And I can feel your pain. Epi m kapab santi doulè w. But the one thing that I can assure you, Men gon bagay ke m kapab asire nou. We are living at the end of white supremacy. N ap viv nan tan de la suprématie des blancs. Soon, soon, Byento, byento, Haiti will be free. Ayiti pral lib. Soon and very soon. Byento e trè trè byento. The enemy will be removed from power not only over your lives here, but he will be removed from power over the people of our planet. Yo pral retire ènmi an sou, non sèlman sou ou menm, men sou tout lòt pèp ke l ap oprime yo, sou tout tè a. So what is your and my responsibility in an hour like this? Ki responsabilite pa mwen avèk pa ou nan yon tan konsa? Haiti Toma. Ayiti Toma! This is your land. Sa se tè ou li ye. Everything under this land is your rightful possession. Tout bagay ki anba tè a se posesyon pa w li ye. But the enemy Men ènmi an wants to own your wealth. Li vle posede richès ke w genyen nan tè a. There once was a time when we fed ourselves. We were the masters of agriculture, so we all had rice. Te gen yon tan ke nou te konn ap nouri pwòp tèt nou, se te nou menm ki te mèt agrikilti, se nou te konn pwodui diri. Now we are not producing the same rice that we once produced, so it's coming from Bill Clinton's state, Arkansas. Kounye a la nou pa pwodui okenn diri ankò, diri nou ap sòti nan eta kote Clinton sòti a ki rele Arkansas Ozetazini. We once had lots of chicken. Nou te gen anpil poul. But now chicken is coming from Tyson Foods in Arkansas. Men kounye a, poul yo kounye a ap sòti nan yon konpayi ki rele Tyson, ki sòti nan Arkansas dèzetazini. What are they bringing into Haiti in the food? Kisa y ap pote, y ap mete nan manje ki ap debake an Ayiti an? May I humbly say to you, dear brothers and Èske m kapab di nou, frè m ak sè m yo? A man named Zbigniew Brzezinski recently Gon nèg ki rele Zbigniew Brzezinski ki di, pa lontan de sa, was talking to the Foreign Relations Committee. T ap pale avèk yon relasyon etranjè ki yon komite de relasyon etranjè. And here's what he said. Men kisa l di? He said, in the past, it was easier to control a million people than to kill a million people. Li di nan lontan, li te pli fasil pou te kontwole 1 milyon pèp ke li te pou kapab, kounye a, pou kapab tiye 1 milyon moun. But now it is easier to kill a million people than to control a million people. Kounye a li pi fasil pou tiye 1 milyon moun ke li ye pou kontwole 1 milyon moun. The anger that's in the masses of the people E raj ki nan mitan mas la is directed at those in authority. Yo dirije raj sa vè moun ki nan otorite nan gouvènman. But what we don't see is Sa ke nou pa wè an, is that Haiti, Jamaica, Barbados, Trinidad, all of the islands of the Caribbean have borrowed money from the International Development Bank and the International Monetary Fund. Sa ke nou wè Ayiti, Trinidad, Tobago, avèk tout ti peyi nan zile yo, y ap prete lajan nan men gwo kòporasyon sa yo. So when we borrow their money Lè ke nou prete lajan ki nan men moun sa yo, to help develop our land, pou kapab devlope tè nou yo, they put conditions on the loan yo mete kondisyon sou lajan yo prete nou yo, that is destined to rob the people of their wealth. Lefèt pou yo kapab vòlè tout resous natirèl pèp sa. So Haiti is in debt. Ayiti nan dèt kounye a la. Jamaica is in debt. Jamayik nan dèt kounye a la. Trinidad is in debt. Trinidad nan dèt kounye a la. Africa is in debt. Peyi afriken yo nan dèt kounye a la. And debt is another form of slavery. E dèt se yon lòt fòm de sèvitid ke li ye. So we Wi, nou menm, have to break the chains nou sipoze koupe chenn nan that keep us from enjoying the good life. K ap anpeche nou genyen bòn vi. My brothers were angry. Frè m yo te vrèman fache. Because it is wrong that a few of us Paske li pa bon ke kèlke nan nou menm can enjoy a good life kapab gen yon bòn vi ap while the masses of our people tandiske rès mas pèp lan are suffering. Ap soufri. But here's what I saw when my feet touched the soil of Haiti. Men kisa m wè lè ke de pye mwen touche tè Ayiti an. I saw a strong and resilient black people. Mwen wè yon seri de pèp pwisan ki kapab reziste. I saw you Mwen wè ou by the side of the road with your businesses. Mwen wè nou nan lari an avèk ti komès nou yo. Trying to sell products so you could feed yourself and your family. Ap eseye vann de seri de pwodui dekwa pou kapab nouri tèt ou avèk fanmi ou. I saw strong.